Monchè, w pa wè, li gen bagay nan bagay li. Tonton! Ebyen tonton pa gen pwoblèm, se pase m t ap pase. Konnen w pa konnen kote w pran la wi tonton. Kisa? Sa w di m la? Si w te konnen w pa t ap kanpe la ankò menm menm menm. M ale. Yon bèl timoun konsa w di m pa konnen. Orevwa. Kanpe la toujou. Li misye fè m sezi, kisa w gen avèk ti bway la? M pa gen anyen avè l non, li jis ap fè manti sou mwen, mwen m pa gen anyen sou m avè l. Bon li rete di m se konnen m pa konnen, sa m pa konnen an? Donk m panse w ka rewè avè l ankò pou w mande l, men mwen m pa konnen, m pa gen anyen avè l. Kyèt, sa se yon bagay k ap boulvèse m. Ou konn wè avè l deja? Wi, m konn wè l, wi, m konn wè l deja. Genlè se sa k fè l di sa, enben, de tout lè fason m p ap rete. Kòm ou wè w prese mwen, m ap rive pi devan la. N a rewè ankò. Dakò. Enben, pòte w byen wi, ti demwazèl. Dakò. Ok. Ou wè ti nèg sa? Fòde m manje kanmenm pou sa l di a. Li di konnen granmoun nan pa konnen kote l pran. M te kwaze avè l deja, m ap montre l ki moun li ye. M pa dakò ti bri sa non. M pa konn, ban m di w bagay. Mwen menm avè l senk anbrase w vin ou vin m m. Ban m di w, gen lè w konnen w pral rann mwen lavi enposib andedan kay la. Mayi m nan solèy tou. Mayi w nan solèy tou. Wi, ou genlè bliye pou kisa m vin la. Li pa bon pou ou. Lè fini tou, ou wè ki manigans sèvant la ap mennen. Ou sonje. Mwen peze kou l m touye l. Ou peze kou l pou touye l. Bon, ou pa di sa? Pou ban m pote chay la? Ou pa di l si m te manke tiye w ki fè w mennen m la? Ou vle pou m di sa? Ah, fò w di l sa menm, paske li sa k fè l ap fè tout bagay sa yo. Ou bon moun. Ou konn sa fè w bon moun? Gade wè sa sèvant la fè m kounye a w vle m mete alèz, kounye a pou di m se sa lè m pa la. Ki alèz ou pral mete l la ankò si w te gentan rele l ou te di l konsa ke ou renmen ti bway sa bagay sa ou te ka di m se pa anyen. Ki alèz ou bezwen mete l la? Egare l ye? Ou wè sa l gentan ap fè la, l ap rele w, l ap pran pòz l ap rele m kouzen. Ou menm k ap fè m pale fò. L ap rele m kouzen, epi l ap pran pòz li twonpe bagay sa yo. Ou pa kite wè l sou men l? Mwen m ap peze kou l anndan m touye l. Lè fini mwen m di w, m vrèman santi m mal alèz, sa k fè sa? M pa abitye nan bagay sa yo, m ap viv nan yon kay avèk de nèg, kòman m pral fè? Èske w pa pral rann mwen lavi enposib? Èske se pa ou menm ki te met tèt ou ladan l? Mwen ki te met tèt mwen ladan l, ou te jwenn mwen, ou te koze avè m. E non plis tou se ou k ban m presyon k fè m mennen w lakay la. M pa t ap janm mennen w lakay la. Ou wè, li pa t ap janm dwa m ditou pou m te mennen w lakay la. Ou asepte reponn mwen menm, e pa vre? M asepte. Men ou pa t janm di m ou te gen mari. Ou frekan, m poko manje kòb ou pa t dwe te ban m presyon sa ditou. Menm lè ou pa t manje kòb mwen, aprann sa, lanmou fè moun fè nenpòt bagay. E pa lanmou. Men cheke ou fin fè m renmen w fin gate m bagay sa yo, tout rega sa yo konn ap ban mwen. E tout rega sa yo te konn ap ban mwen lè w bèl souri sa yo epi w ap deplase a bagay, sa vle di m pa t gentan wè w ke renmen m? Di m ou pa renmen m. Wi, m konprann sa w di m nan, m renmen w ak tout kè men Mete nan tèt ou, si M5 kite m, èske w ap ka jere m? Si tankou men yon bèl kay l achte pou mwen, li meble kay la pou mwen, gade bèl kabann m ap kouche. Èske si li kite m, oubyen tou, se pandan n ap fè vye bagay nan kay la kounye a li vin soti sou bagay sa yo. Li mete m deyò, li p ap ban m anyen, ou konprann? Li ap mete m deyò, li p ap ban m anyen. E l ap gen rezon. E ou menm kòman w ap ka jere m? Cheke ban m di w. Ou te gentan gen yon plan byen detèmine ki fè w mennen m la. Men sa w, menm ke bagay ap fè m mal se yon bagay, sa w byen pa panse m pral deranje w nan nenpòt fason pou l bagay. Lè fini tou, lè yon gason di li renmen w cheke, li prè pou l fè tou pou ou cheke. Ou dakò? So, m prè pou m bay vi m pou ou. Si se anba pon pou n al dòmi ansanm nou prale. Ban m di w yon bagay. Ou wè jan m wè w la? Gade ti sa n ap fè la. Ou gentan rantre M, M. M te di w m pa gen kè. Kòm m pral sòti pa pale ankò. E lè ou jwenn mwen avè M5 sou kabann, sa w ap fè? Kite m ale m al benyen. Sa tèt chaje pi rèd. Anben oke. Bon, men mennen w nan douch la paske sèvant lan m ta bay rele li twò frekan. Fi sa twò frekan. Kouz! M ap vini tande kè. Anben oke, ou sòti? M p ap mize non. Anben oke. Ya. Fè pridan nan lari a tande. Oke. M pa konprann ti sè m nan menm non. M santi ke yon ti jan ta gou. Fò m chèche wè ankò wi pou m konnen ki sa gen pou m mande sa gen. M santi li pa nòmal non. Kite m ale m pa konnen. Kèt, jan m wè patnè sa kanpe la mesye gen yon mafya li ye, so li gen dèyè ka fè travay m bezwen an. M bezwen tire ni Darline ni Laura. Paske kòb mwen p ap pèdi konsa non. Lè ka m ap rive sou misye m ba l brim bon bagay. Bon mafya sa k gen la? Otchou, kòman l ye menm? Konnen nou poze menn. Sa k gen nan lari a menm? Chè ou konnen, nèg ap lite menn. So, eskize m, so m wè w kanpe la bagay, m wè w ban m tanperaman w mafya, ou konprann sa m vle di w la? So, yon travay m bezwen baz. E vre? M pa konn si w ap ka ban m sèvis. M fè anpil travay, mwen se yon oungan e m jwe tout ti vis nèt. Non, mwen m wòl sa m bezwen, wòl mafya m bezwen. Kilonfwa. Ou konprann sa m vle di w la? Ou anfòm? Bon. So, m gen yon demwazèl men. M gen 2. Yeah. So, medam sa yo fè mwen yon kou menn bagay, m bezwen fin avè yo. So, kòman yo rele menn? Premye a, m ap pran l anvan, sa rele Lora. Gen foto yo wi. Men. Kòman l rele? Manzè rele Lora. Lora. M rekonèt ti dam sa, m rekonèt ti dam sa. M konn wè l nan zòn nan souvan men. E vre? Yeah. Anben, se manzè m bezwen ki baz. Yo, m pa ba w manti wè, si se pou kounye a kounye a, pou demen demen, men m ap fè 10 000 dola avè w men m pa gen materyo sou mwen la men m kite fè m. Bon, pa gen pwoblèm, avè m ou p ap manke anyen baz. Sa e machandiz mwen, sa m vle di w la, jere w. A mitan di, Wè. Mafya. Yo, mwen men pa labla m gen frè. M pa jwe anpil non men. Menm ti randevou a, menm kote a, ou konn sa m vle di w la. Pa gen pwoblèm frè. Ah, ti manzè, m ka jwe ti sa monchè, m ap jwe sa trè fasil. Manzè m bezwen l menm, e manzè fè m anpil bagay nan lari a, m poko janm ka jwenn li, m ap jwe sa rapidman. Ak kiyès? Ret siwo sou tè a, ret cho a. Ok. Depi nan zye w pa bon moun. Wap bri lari a menm. Eps! Bonswa. Ki pwoblèm banana la? Banana men? Non. Poukisa? Oh, kòman poukisa? Ou jis rele m di m banana men. Dayè m deja gen pwoblèm deja. M pa menm ka tann dayè. Pale sòt. Ki pwoblèm ou genyen? Pale pi vit. Epi di sa w ap di a rapid. Mwen vle. Pale pi vit, epi di sa w ap di a rapid. Mwen bezwen w pou m pale avè w. Di sa w ap di a. Dayè m pa menm ka kanpe. Kòm nan pou w ap di m pa ka vye koze menm. Ou pa konn ka kanpe? Non. Bon, e poukisa ki te rale zam sa la? Avanse. Abiye tèt ou. Fè vit. Rapid! Pitit, on ti chaj wi m pral pran la. Telefòn nan m di chaj, m pral rele Laura, m pa konnen kote l ye. An nou pran ti kanpe la. Enben, li t ap byen bon wi, pou nou ta fè rankontre ansanm avè l. Paske si n al soti, se nou twòp konn soti. M pa wè l non, fò m rele wi. Paske telefòn nan m te di chaj, kounye a la m sot pran ti chaj la, m ka rele. Bon m rele Laura paske n ap soti e m pa wè Laura. An, men ni wi. Oh, kòman nou ye la? Mwen byen. Kòman w ye? M pa pli mal non, e nou menm? M byen. M gen 2 jou oubyen 1 jou m pa wè w. M pa soti, m prèske pa soti. Ou konnen m pa gen tan pou m pase wè w, ou fò w pase wè nou. Oh wi, m konn sa. Ebyen. Ebyen ok, aprè sa kòman w pase jou ou? M trè byen, Jezi nou menm. Rele nou, ta voye rele w la, bon nou wè nou tou wrong. Oh, kote gason sa soti la? Jou pa jou m pa jwe, jou pa jou m pa jwe. Bon ou li fè yo konsa. Ou pa janm pa w ap chante. Bon sa sot fè anba raje sa la? M sot watè. An mo, an, ou pa konprann mo anglè sa. An mo kreyòl an nou m sot kaka. Kaka m sot kaka. A vle di depi. Respekte figi moun menm. Gad, oh! Menm matant an nou fè m pa salye non. Anpi m di gwo kaka nan figi a ankò wi. Lè vin, matant kaka pa anyen non. Matant bonswa. Bonswa, Vitan. Nou byen. Nou pa twò pi mal. Bon, e ou le? Kaka pa anyen non, ou konn se yon mo Tèlman w i te Brezil. respekte matant ou. Non, Brezil kaka ye wi. Si m di kaka li pa anyen non. E kote w soti la? M sot kaka. Bon, e si mèt atè a te vini, li te jwenn yon lòt mo? Enben matant, li wè m ap kaka. Ah, ok. E desann may wè non ti mako. Matant m bliye, nou fè m bliye matant, nou fè m bliye. E kòman nou ye? Kote n ap prale la menm? Ou konnen misyon nou deja. Misyon? Nou nan sèvis. Nou nan gwoup lougawou, mwen nou. Nou pa nan gwoup lougawou. Nou gwoup. Ou konnen byen, nou se moun k ap mache bay levanjil. Ah ok, n ap bay levanjil la. Li bon wi. E ou, kote w ap prale la? Kote w ap prale la? Li pran pòz moun fou, pou li pa peye dwa. W ap mache? Wi, m ap mache matant. Matant, lakay la gen manje? Wi, gen manje wi. Tye, gade matant, matant, kounye a li pèdi tan l ap preche predikasyon wi. Konn pa gen manje lakay la. Ou predikasyon? Mwen menm fò m mache fè travay. Matant an predikasyon kounye a mezanmi an. Mesye, mond lan fini vre. E pou sa ou pa gen tan pou fè manje lakay la? E pou sa ou pa manje lakay la? Kòman m pa manje? Ou manje predikasyon? E pa lakay la m ye? Bondye ap ban m manje, lè fini m bon chak jou m lakay mwen. Chak jounen m pase nan teritwa m pa wè. Ann ale tande. Bon, si nou ka fè plis Nou pa ka fè lakay se mache nan lari sèl sa w M poko manje non, se nou ki fin manje deja. An fon preche fò w fin manje. Vant an plen, si w te lakay ou konnen w t ap manje vant an t ap plen, m ale. Enben, m ap vini ankò wi. Ok, m ap vizite w matant. Ah, se ou menm ki matant li, pa vre? Wi, mwen matant li. Mezanmi, tèt chaje. Se la m wè, pa egzanp, gen yon diferan antre mond lan avèk legliz. Paske pou mizè ti nèg sa fè m pase. Ti nèg la yon lè m ta pral achte yon bagay nan Colmar epi ti nèg la wè m, ti nèg la di konsa l ap pral ban m 2 kay mwen m konn se bagay serye l ap di a. Epi m di, m pa sot ansanm avè l, ou konnen ti nèg la pran m li mennen m nan yon simityè. Wi, nan simityè ti nèg la, wi pa de mizè ti nèg sa pa fè m pase non. Aprè lè li rive nan simityè sa li fè? Li di m men kay la, sa vle di se simityè kay la. Epi li tou kouri? Non, li kanpe epi m, ou konnen m potko asepte Jezi. M kenbe l m savone l anba kay la. Adje! Madmwazèl, sa w genyen la? M pa konn poukisa w ap frape m nan la non. Fè vit ban m yon nimewo lakay ou rapid. M pa kenbe okenn nimewo. Ou pa kenbe okenn nimewo? Non. Kòman ou vle ba li l? Bon, si m pa chanje nimewo yo. Madmwazèl fè vit bay nimewo a. Fè rapid! Poukisa ban m gwo kalòt sa la? Fè rapid! Bay nimewo a. W ap ba li l? M pa chanje! W ap bay. 809. Toujou pran blòdè pou makak menn. 809 kisa ankò? Krat. Fè vit, fè vit! Krat. Fè rapid! 473. 91. Yeah. 71. 4. 73. 91. Yeah. 71. Ok, kisa moun sa ye pou ou? Sè m. Sè w. Li nan men tout kòb peyi a ye? Non, li pa gen kòb. Li pa gen kòb? Non. E kisa w ap fè? M mèt tiye l. M mèt tiye w? Bon, kon konnen, ban m pale avè l pou mwen. Telefòn li. Ou k ap pale anvan? Madmwazèl, w ap pale? Alo. Alo. Wi, bonswa, se ki? Se sè Brina? Wi, sa k genyen? Oh, li la menm tande, m ap kite l nan kay blòk la wè ki anfas gwo jaden an nan koridò a, w ap vin chèche l tande. Kisa? Tande sa m di w la. Di kisa w fè pou yo pale rapid. Di kisa w fè. Mwen m pa konn sa m fè non, m wè yo vin pran m, yo kidnape m, men m konnen m pa konnen. M ap kite kadav la atè a pou ou tande. Kisa pou m pa fè a? E? Alo? Di m ki kote w ye? Sa w bezwen nan mwen menm pou debake ak lapolis? Non, m pa vin avè lapolis non, poukisa pou m ta fè yon bagay konsa? M pa t ap janm ka fè yon bagay konsa. Se fòt ou pa fè anyen. Ah! Ou tande la? Se fòt ou pa fè anyen. Ou pa fè anyen? Ou pa konnen Bon, m pa fè anyen. Ak ki moun mwen afè m? M pa fè anyen. Ti nèg sa si tèlman anmèdan. Deyò a la wi bon i te ka fè w pale la jous ou pa konnen. Bon mirak menm i te ka di l ap mennen w yon lòt kote i te ka ba w menm avyon menm pase ou pa konnen. Epoutan kisa i gen ou pa konnen. I pa gen B i pa gen C se sou kont an li ye. Bon i pa rete lakay menm lakay menm wè m pa wè l se nan lari m wè l. Fò w pa lage l konsa paske l ap jwenn moun k ap bat li paske li pa ka plede fè rizibye moun konsa. Ou konprann sa m vle di w? Kounye a ou konnen timoun yo si tèlman dezòd kounye a ou mèt te pale pa bon m di w menm kite i kite kay la m pa janm wè menm konn i pa konn kote m rete kounye a non. Pwoblèm nan, ou te nan lari a, ou te pran nan kou a. Swiv pou wè kounye a, ou nan Bondye, èske w ap pran kou sa ankò? Ou p ap pran nan kou sa ankò. Bondye sove w, li retire w nan bagay sa. M rete kwè, menm li menm tou, Bondye ka chanje lavi l. Vrèman. Ebyen nou ann ale. Alo. Alo. Kisa w te di talè a? Mwen te di w konsa, ou ka jis di m ki kote w ye epi pou m konnen kisa m èske m mèt rive bò kote w, di si w pa si w ap kanpe yon kote tann mwen. Ban m fè w tande dènye vwa l tande, pale vit.